M ap fè yon ti pale nou de epilepsi, ki se yon enfeksyon newolojik ke jiskaprezan nou menm Ayisyen lage anwo dwa lougawou oubyen yon moun nou gen pwoblèm ansanm ak li. Twoub konvilsif sa, se newòn yo oubyen selil yo ki aktive ou senkwonize an menm tan pandan yo ta dwe dezaktive. 10% moun nan mond lan fè maladi sa. 60% nan yo, yo pa konnen kisa ki fè yo fè l. 40% ladan li, yo afilye l avèk de moun k ap mal dòmi, mal manje, fanm ansent k ale lopital, priz an chaj la pa byen fèt, moun k ap pran anpil alkòl, moun k ap pran gwo dwòg, ou dimwens ki t ap fè sa ki kanpe fè l denkou, sa konn fè ke moun nan fè epilepsi tou, de moun a twomatis kranyen, AVC, e faktè jenetik, timè serebral, se sa k fè lè moun nan fè maladi sa, yo souvan voye moun nan fè yon IRM pou gade sèvo a e gade kisa ki koz moun nan gen epilepsi a. Yo konn di ke li a karaktè ereditè tou. Gen 10% Ayisyen ki fè maladi sa. Sa se te an 2016, yo te di se ant 500 000 a 800 000 Ayisyen ki genyen. Pandan OMS di se 1% moun ki te dwe fè maladi a. Gen 9% nan popilasyon an ki fè l anplis de sa ke OMS mande ki pou te fè l la. Gen CLIPED ki se yon klinik nan Pòtoprens lan pou resevwa moun sa yo, ki konn resevwa 5000 moun pa ane, pandan gen plis ke 600 000 moun ki fè maladi sa. Sa pa dwe etone nou, paske nan peyi an nou, se toujou konsa. Nou konnen sa ki gen rapò a sante, lè nou tande yon pousantaj oubyen nou wè gen yon kantite trè ba yo ka resevwa, sa pa dwe etone nou. Men fòk nou konnen tou, nou pa dwe, fòk nou sispann mistifye maladi a lè nou wè yon moun lakay nou, paske se yon maladi ki konn pran moun nan, se yon maladi enprevizib li ye. Li konn pran moun nan pandan moun nan ap kondwi machin nan, d'un coup l pran l. Ou wè moun nan ap detire, moun nan pa konnen anyen, je ap vire lanvè, li pa konnen anyen ditou. Konsa tou, gen moun lè l apre li pran l, li santi sa. Li wè l apre, li santi l apre li pran l. E pafwa lè moun, jan de moun sa yo, lè yo genyen, ou pale, yo tande w, menm si yo pa ka reponn ou klèman, yo tande w, ou dimwens yo ka gribouye kèk repons pou yo ba ou nan majorite ka. Yo gen tretman pou maladi a, yo mete moun nan sou tretman, swa moun sa pa gen menm jan li te genyen nan ankò, oubyen li fin pa genyen. Yo konn fè de entèvansyon chirijikal pou jan de moun sa yo tou. An nou mennen moun nou wè lakay nou, timoun, granmoun nou wè lakay nou k ap detire, pou nou konnen kisa yo genyen. Ann sispann di se vwazin entèl, vwazen entèl k ap manje pitan nou.